Maten an gon moun ki di m konsa, sa m genyen m fre konsa. M di paske m fyè m son Ayisyen. E ou konnen lasè Azilien, Vena, Bondye beni w pitit mwen. Ou konnen li di m konsa o fò w fè m ble e wouj tou. Ou konn sa l di m? Li di menm yon sandal fè pou mwen. E fò m di w sa, pandan m ap di w sa maten an, pran sandal ble e wouj la nan sak sa pou mwen. Donk, gon dam ki mande m yon sandal Sendomeng. Alò, li te mande m achte yon douzèn sandal. Epi, mwen, li di m fè yon sandal Ayiti pou li paske gon moun ki mande yon sandal Ayiti. Donk, nan peryòd ke polisye yo te gen difikilte, ki kote sa? Vilaj de Dye. Donk, li di konsa, li p ap met sandal Ayiti nan pye l ankò. Se yon Ayisyen li ye, li di li p ap met sandal Ayiti ankò. Donk, m fè sandal la pou li. Donk, pa le fèt ke m pral fè sandal la epi m pral acheve a sandal la. Epi li rele nan telefòn, li di ke ou pa bezwen voye sandal Ayiti a pou m ankò, men sandal la. Wè, men sandal Ayiti a. Talè wi, Jean René. Men sandal Ayiti a, m te prepare pou li, li di m, pastè, ou pa bezwen fè sandal la pou mwen ankò, m p ap mete Ayiti nan pye m. Poutan l se yon Ayisyen. M pa vle yon moun kòmsi jete nasyonalite w oubyen rejte nasyonalite w. Pa bliye, se pa yon erè Bondye fè. Si mwen ou menm Bondye fè nou Ayisyen, se pa yon erè l fè. E m ap di w sa, Bondye gen yon plan pou nou. E maten m ap repete yon gwo bagay, se pou lemond tande sa. Ou konnen nan tout nasyon sou latè, se Ayisyen ki gen pi bon kè? Ou p ap konprann sa m ap di a. Se Ayisyen ki gen pi bon kè. Rezon? Paske w ap wè, gen Ayisyen la, menm, li p ap tann ou di l ou grangou, l ap gentan wè w grangou, l ap ba w manje. Sa m ap di w la, ban m kite sa, e pa de sa n ap pale jodi a. Jean René ann adore. Priye, Sè Vena priye. Sè Kerline priye. Sè Evna priye. Amen. Ayiti priye. Woy! Ayisyen priye. Manman! Pastè Job priye. Frè Elize priye. Evanjelis priye. Se priye pou n priye, mesye. Ayiti priye. Priye pou n priye. Talè Jean Aimé, donk sè Alyèn, Bondye beni w pitit mwen. Bondye beni w la sè Alyèn. Donk, maten an, ban m kite madanm nan di yon dènye mo paske li p ap ka rete, li p ap ka tèlman rete. Donk, kisa w ka di avèk tout Ayisyen, swa ki Ayiti kòm aletranje, e ou konnen gen anpil moun ki, kòman m ta di, ki regrèt dèske yo te Ayisyen oubyen ki regrèt dèske yo fèt ann Ayiti. Bon, m ka konprann sa pa rapò avèk sa k ap pase atravè peyi a, m ka konprann sa. Alò, ou konnen lè moun sou emosyon, l ka di oubyen fè tout bagay. Donk, kisa w ka di avèk, alò, pou m pa di tout Ayisyen nou yo, swa sa yo ki Chili, ki Brezil, ki Etazini, Kanada, Lafrans, tout kote, gen anpil zanmi, gen anpil Ayisyen ki Providencial osi, gen anpil Ayisyen tou ki Nassau, Bahamas. Donk, madanm, ou mèt di yon dènye mo paske moun an p ap ka rete ale. Byen, sa m ap di ansanm avèk tout Ayisyen nou yo, e toujou fyè nou se Ayisyen. Pa janm di m regrèt paske m te Ayisyen. Si se pa t ou menm, se t ap yon lòt moun. Mwen menm, se bagay m pa janm kite sot nan bouch mwen, m regrèt m te Ayisyen. Malgre wè m tou wouj, men m santi m renmen koulè nwa anpil. E sa fè w ka wè m chwazi boti gason. E pa sa k fè sa. Paske m bo gason. Èske se pa vre, mezanmi? Se pa, bon, M renmen koulè nwa anpil. E m fyè dèske m se Ayisyen. E m ap di tout Ayisyen, nenpòt kote w ye, Ayiti kou aletranje, leve drapo nou byen wo, flote l. E fyè dèske nou se Ayisyen. E pa janm kite moun minimize nou paske nou se Ayisyen. E yo toujou ap di Ayisyen pa bon, Ayisyen pa bon. Non. Pa janm kite moun minimize nou. Leve drapo nou byen wo kèlkeswa kote nou pase. E nou fyè nou se Ayisyen. Ke Bondye kapab beni nou. Bon. Donk, m panse ke makomè Evna ap tann yon bòn fèt di drapo nan men w. E sè Kèlin ap tann yon bòn fèt di drapo, sè Alyèn osi. Sè Vena ap tann bòn fèt drapo a nan men w. Donk, kisa w ka di avèk yo maten an? Nou di a chak fann nou yo bòn fèt di drapo, makomè Rene, sè Alyèn, sè Kèlin e sè. E chak moun, nou pa site non yo, yo konnen non yo deja. Tout moun ki sou bakòp lapriyè ansanm avèk nou, nou swete yo bòn fèt di drapo. Bòn fèt di drapo. Trè byen. Donk, pandan w ap pale la, m t ap chache mizik anivèsè a pou sè Kèlin. Èske m ka pa bay? Bon, antretan, menm lè m pa bay sè Kèlin Mizik anivèsè a, men ban m, non, fò nou fete avè l, sa w panse? Fò nou fete avèk Sè Kèlin. Donk, antretan, bon, Sè Kèlin san pwoblèm, an nou tounen avèk. Bonjou la sè Lima. An nou tounen avèk Louwo ou Dena. Donk, Byen. Wi, Sè Lima di m yon bagay, wi. Talè, eskize madanm, eskize. Oh, ok, ou pa salye m, ou salye madanm nan, ebyen ok, pa. Mèsi sè René. E m pap tèlman rete ansanm avèk nou paske m vrèman okipe, m vrèman, vrèman okipe. E nou vrèman fatige tou paske nou gon 7 sware sou sak la. Sware sa yo, nou pa dòmi non prèske. Men. Yè swa, lè m di w konsa ban m fè ti kouche a, m santi venn tèt mwen ap eklate, m santi m pwale. Men se yon sakrifis li ye, fòk nou fè l, ou konprann. Bondye mande m pou n fè 7 sware sou sak n ap fè. Donk, san pwoblèm, mèsi anpil, madanm. Men tout moun deja remèsye w tou paske w avèk nou. Donk, mwen menm, kite m beni ale. Bye bye. Ok. Frè Jimmy frè m, zanmi pa m, Bondye beni w sèvitè. Ah, frè Jimmy, donk, madanm, bon, vini pou frè Jimmy wè w, paske se yon zanmi, donk, se yon trè, m renmen misye anpil. Donk, m santi frè Jimmy, bon kouray frè m. M sèten ke Bondye li menm li va fè dè pwovizyon pou ou e pou fanmi w. Deja, sèvitè, nou swete w bòn fèt di drapo, menm jan nou t ap pale maten an. M renmen w anpil frè m, m ap di w sa sensèman, m renmen w anpil frè Jimmy, e m ap kontinye priye pou ou, e m kwè Bondye va fè wout avèk ou e avèk fanmi w frè Jimmy. Deja, Bòn fèt di drapo e map di w sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou anyen frè Jimmy paske Bondye ap fè wout kèlkanswa kote w pase Bondye ap fè wout pou l mete w deyò. Pataje live la frè Jimmy, donk pa bliye ou sou bakòp lapriyè, men madanm nan frè Jimmy, men madanm nan, men wè, yon bèl ti lòlòz wi sa wè frè Jimmy. Bondye beni w frè pa m. Donk an nou adore ansanm hein. Oh! Sè Chantal pitit fi m nan, Bondye beni w hein. M te sonje w anpil wi la. Sè Enid Bondye beni w hein. Bondye pral di Jeremi, donk, pèp la li twouve gras nan je mwen, nan dezè kè yo ye la, mwen fè pèp la gras. E se sa k fè maten an m vin di w ke nan pwoblèm ou ye la, Bondye gen pou l fè w gras. Èske w la avèk mwen sè Vena? Donk maten an, m pa konn pou ki rezon ke Bondye se sa ke l vle ke m pataje avèk ou. Pa bliye yè nou te gen yon tèm ke nou t ap pataje. Donk Bondye voye m pou m di w maten an, li fè w gras nan sitiyasyon ke ou ye la. Donk m ap adrese m dirèkteman avèk peyi ke n ap viv la jodi a ki se Ayiti. Donk Bondye li fè Ayiti gras. E m ap di w sa, si Bondye pa t fè Ayiti gras sa te ka pi mal. Èske gen moun ki konprann sa m ap di la? Malgre tout sa w ap wè, tout sa w ap tande, Bondye fè Ayiti gras. E si Bondye pa t fè Ayiti gras, yon bon maten, ou te ka leve ou jwenn Ayiti redwi an sann. Men byeneme dan le Senyè, maten an mwen vin pataje avèk ou, nan nenpòt sitiyasyon ke w ta ye, nan nenpòt pwoblèm ou ta ye maten an, Bondye gen kapasite pou l fè w gras maten an. Men byeneme, se sa k fè maten an, nou vle pataje tèm sa avèk ou, yon jou, Bondye gen pou l di yon mo nan sitiyasyon w ye la. Tande byen sa m pral di w la. Gen de pwoblèm ou konn twouve w, gen de sitiyasyon ou konn retwouve w, maten an, m vin di w ke gen de pwoblèm ou ladan l, se yon ansènyeman ke l ye pou ou, se yon fòmasyon ke l ye, se yon klas ke l ye. E m ap di w sa, pa gen delivrans san soufrans. Èske m gen moun ki avèk mwen la a? Pa gen delivrans san soufrans. Pou w delivre, fòk ou soufri. E se youn nan rezon ki fè sa Ayiti ap pran la a, oubyen sa mwen menm avè w n ap pran jodi a, se yon fason pou ke Bondye li kapab fòme mwen avè w. Demen si Dye ve,